Konpatriyòt mwen yo, nou gen kèk jou nou pa pale. Men pale nou pa pale an, sa pa vle di ke mond mizikal la rete ap dòmi. Pandan ke nou pa pale an, kisa k ap pase nan evolisyon mond mizikal la? Sa k ap pase nan evolisyon mond mizikal la, se ke Suno kontinye ap goumen avèk gwo major yo pou l kapab wè si pwosè a ka pa abouti a yon seri de bagay pou l pa kite po dèyè l. Pandan ke Suno ap goumen an, gon bagay ki rive ke pèsonn moun pa pale de li. Lè nou pran yon platfòm tankou, pa egzanp, yon platfòm tankou DistroKid, DistroKid se yon platfòm de distribisyon e pa de mache DistroKid lan sou sektè distribisyon an, li reprezante 44 pousan. Sa vle di, sou 100 atis k ap poste mizik sou platfòm de distribisyon, sa nou rele yon platfòm de distribisyon, se CD Baby, se TuneCore, se iMusicien, se Zimbalam, se Believe, se DistroKid, e pou m site ke sa yo, platfòm de distribisyon yo, DistroKid pou kont li, li reprezante 44 pousan de pa de mache. Pandan ke n ap goumen, gen nèg ki pa vle konprann ke entèlijans atifisyèl lan se yon pasaj oblije li ye. E fòk ou pran nan men, e fòk ou konnen kòman pou itilize l, e fòk ou aprann itilize l pou pa kite dwa w, pou se ou menm k ap eksplwate entèlijans atifisyèl lan, e non pa entèlijans atifisyèl lan k ap eksplwate w. Ann retounen konsantre. DistroKid, jounen jodi an kote m ap pale avè w la menn, Suno achte l. Se pou Suno li ye. Sa vle di, n ap imajine, depi kèlke jou gon gwo mouvman k ap fèt. Tout platfòm de distribisyon yo kòmanse ap asosye avèk yon seri de platfòm de distribisyon. Egzanp, Google Flow asosye l avèk TuneCore. Mwen te fè yon videyo deja kote ke m t ap eksplike nou, si nou gen yon kont TuneCore, li enposib pou n pa tonbe sou yon ti ribrik kote ke TuneCore ap, m pa bezwen al sou sa, kote ke TuneCore, Google Flow tou disponib sou kont TuneCore la. Jounen jodi an, DistroKid se pwopriyete Suno li ye. Pandan ke pwosè ap fèt, kisa k pase? Tout nèg ki gen sistèm entèlijans atifisyèl k ap jenere mizik yo, yo kòmanse ap achte platfòm de distribisyon. Sa vle di, pandan ke nou pa vle anbrase mouvman an, gen yon bagay k ap pase la ki gentan depase nou. M ap di nou sa, m pa vle enkyete nou, men pandan ke nou menm n ap dekouvri entèlijans atifisyèl lan, il y a de cela quelques mois, m te sote sou yon ti aktivite k ap fèt kote ke nèg yo gentan ap goumen sou santiman atifisyèl. Sa vle di, entèlijans la yo gentan kite l dèyè. Y ap goumen sou santiman atifisyèl. Sa vle di, m ap lèse nou imajine kisa k ap pase dans les jours à venir. Tout sa pou m di nou kisa? Pi gwo danje an nou pa wè l. Pi gwo danje an se ke, m pa di nou sa pou kè nou kase, men konpa se yon mizik ki an danje. Konpa an danje nan ki sans? Si nou reflechi byen, jenn gason ki pi jèn k ap jwe konpa nan moman ke m ap pale avè w la la menn, li gen 50 an. Non, li gen 45. E 90 pousan mizisyen sa yo, pitit yo pa jwe konpa. Èske konpa gen relèv? Se yon kesyon ke n ap poze. E nou menm, lè w pran yon nèg tankou m, pa egzanp, m rete yon mizisyen mwayen. Malgre ke, kèlke pa, m te renmen mizik, men m gen enpresyon bagay ki rele mizik la pa t twò renmen m non pli non. Ban m sispann ranse. M rete yon mizisyen mwayen. E nan nivo ke mwen ye an, M se yon nèg ki te konn travay anpil, m te konn travay klavye anpil, m te konn travay pyano anpil, m te konn devore anpil liv pou m ka ekri byen. Men, sa k vin pase, m te toujou rete yon mizisyen pou m kapab atenn nivo yon seri de nèg ki gen don, fòk mwen te travay anpil. E lè n ap gade rezilta, e a sèten moman ou te konn di, èske travay sa a, li te merite tout tan sa a, tout acharnement sa a, tout sakrifis sa a? Wi. M pa rete o top lontan, men omwen il fut un temps m te kapab atenn yon nivo. Jounen jodi an, jenerasyon k ap vini an, nèg yo pa gen chans pou yo chita lakay yo. Nèg yo pa gen chans pou yo chita li. Nèg yo pa gen chans pou yo chita ekri. Nèg yo pa gen chans pou yo travay yon enstriman. Paske avèk jis yon prompt, yo tape m vle tèl mizik, tèl mizik, tèl mizik, epi w wè mizik lan tonbe. Nan kout kat sa a, kisa nou ka di? Èske dans les 10 ans à venir, n ap gen posibilite jwenn mizisyen de talan pou nou kontinye jwe mizik? Si nèg yo kontinye ap itilize entèlijans atifisyèl lan osi mal ke jan m wè y ap itilize l lan. Sa ke m ap di l, m ap redi l ankò, entèlijans atifisyèl lan, li pa se yon bwat a sigjesyon. Yon bwat a sigjesyon nan ki sans? Letan ke pou m ta rele yon zanmi pou m di m fin ekri yon tèks la, vin met yon pyano mwen, vin met yon batri mwen, vin met yon si, vin met yon sa, an un clic, ou jwenn yon entèlijans atifisyèl ki pwopoze w kèlke choz pou kapab kontinye avanse, pèfeksyone mizik ou an. Erè anpil nèg komèt, se ke entèlijans atifisyèl la, lè l ba w yon melodi, w ap imajine se yon melodi petèt ou te ka pa imajine, ke w te ka pa panse, ou te ka pa gen nivo ase pou panse l, men si w ta pran melodi sa oubyen travay sa oubyen mizik sa w al fè li, ou t ap pwogrese seryezman. Nou rive nan yon moman, kesyon ke m ap poze m, poukisa de nos jours, otrefwa, lè ou te konn soti nan studio, ou te konn fin fè yon album, yo te konn remèt ou yon bagay. Lontan ou te konn rantre nan yon magazen, ou al achte yon album, ou fè liy pou al achte yon album, ou yo te konn remèt ou yon bagay, swa yon CD, swa yon vinil, swa yon kasèt, swa yon mini disk, swa yon kle USB. Jounen jodi a, si nou vle konprann, èske se paske mizik lan pa vle di anyen ki fè ke lè w fin fè yon mizik pou yon nèg, nèg lan pa di w voye mizik lan ban mwen non, li di w voye son an ban mwen. Nèg lan pa, de nos jours, bagay lan vin tèlman banal, nèg lan pa di w li soti yon mizik non, li di w mwen soti yon son. Ce qui signifie, èske an reyalite mizik lan p ap mouri pou l vin jis yon son? Se terifyan. Yon son, yon zwazo k ap kriye, se yon son. Yon si w ap siye, se yon son. Yon pakbo k pase k fè yon bwonm, li pete tenpan w avèk desibèl li an, se yon son ke l emèt. Èske jounen jodi an, avèk fasilite sa a, e avèk tan yo pa bay mizisyen pou travay pou kapab vin talantye ankò, lefèt ke nou pa fè mizik ankò, nou fè jis yon son, èske mizik lan pa an danje? Pou m pa menm di, kòm konpa pa gen ankenn estrikti òganizasyonèl ki chita dèyè l, mizik lan an danje, men konpa kòm stil de mizik, m etidye tout fiti ki imajinab e posib yo, ti mesye, m pa wont di nou, li 50 fwa pi an danje. Et sur ce, à la prochaine les jeunes.